Hein? On ti moso bagay yo mande w, epi w. Ou konn sa k pase? Apati de jodi a, se moun ki konn abitye kouche avè w pou lajan kay, se avèk yo pou al ranse konsa. M pa di w m pa ka peye kay ou a. Daphnée, ban m di w ti bagay. Ou wè kòb la, ou mèt kenbe l, m pa bezwen l ankò. E m ba w semèn la, depi w pa soti la, m ap vin avèk tout avoka m la, m fout ou deyò nan kay la la. Non se lajan lan ki fè w ka vin ranse la de. Ranje kò w la. Gad figi, gad figi manman chen an mesye. Ou pa fout menm gen kòb nan deyò menm. On ti moso bagay m mande w kounye w ap fè stil sou mwen. Mezanmi video sa gon bèl leson ladan. Gade video sa depi nan kòmansman jiska lafen, pa bliye abòne a paj Facebook la, kòmante, jèm, pataje video sa nan tout gwoup, se sèl fason ke ou kapab ede nou avanse. Wi. Mesye Kenny. Madam Daphné. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm. Ok, ok, ok. Bon, eskize m wi, m pa konnen si defwa ke ou te bizi anndan paske. Non, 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 m pa okipe. Ah, ok, ok, ok. Bon, se konsènan de kay la, paske mwa pase, mwen ou pa janm rele m nan telefòn pou w pale ansanm avèk mwen. Men ou pa ta fè yon ti rantre, mesye Kenny, eskize wi. Non, m pa bezwen antre, m bon la. Ah, ok, mwen prale. Ya. M wè ou pa janm rele m nan telefòn pou di m sa k ap fèt. Bon, lè a rive se vre, men m te gen yon ti pwoblèm mesye Kenny, se sa k fè m pa t gentan rele w. M panse ke w ap pran yon ti pasyans pou mwen, dè ke m prè, m ap fè w konnen. Ok, ok. Men m panse w te ka fè l pi senp, ou te rele m, ou ta di mesye Kenny, kòb la poko prè, men pran yon ti pasyans pou mwen, m panse si w te fè sa, m pa t ap menm vin la. Bon, m konprann sa wi, men ou konnen, m wè dat lan te gentan rive sou mwen, mwen te vle se avèk kòb lan pou m mache avan ke m te rele w. Se sa k fè m potko fè sa. Ok, ok. Men m panse w ap pran ti pasyans pou mwen kanmenm, nan mwa a, m ap gentan jere sa. Ok. E madam Daphné, bon, kòm ou di m kòb la poko prè, Wi. E m wè w se yon bèl timoun. Bon, eskize m pou ekspresyon an, m wè w se yon bèl moun. E m panse, si toutfwa ke mwen avè w te antre nan, m pa vle w pi gwo fache avè m non, paske m pa vle. Non, m poko konprann sa w ap di a, se pale w ap pale. E kòm mwa kay la rive, yo poko janm ka ban m kòb kay la, m panse li t ap pi senp si mwen avèk ou ta nan relasyon. Jis sa ta rete la, paske ou yon bèl timoun ou ye, m pa mwen menm ki pral mete w deyò nan kay la. Talè mesye Kenny, mwen deja pa konprann sa w di a. Ou ka pi byen esplike m? Bon, pou m vin klè ansanm avèk ou, paske m pa mwen menm ki pral mete w deyò nan kay la, madam Daphné. Ok. M te jis vle mwen menm ansanm avèk ou, jis pou nou antre nan yon relasyon de fi a gason. Men mesye Kenny, m twouve w trè soumoun. Kijan pase mwen menm ou vin di jan de bagay sa yo? M te di w m gen pwoblèm pou m peye kay ou a? Oh! Madam Daphné, kay sa a, se pou mwen li ye wi. What the fuck se pou ou l te ye? A 200 ou te ban m la? E pou sa ou di w pale avèk mèt kay? Hein? On ti moso bagay yo mande w, epi w. Ou konn sa k pase? Apati de jodi a, se moun ki konn abitye kouche avè w pou lajan kay, se avèk yo pou al ranse konsa. M pa di w m pa ka peye kay ou a. Daphné, ban m di w ti bagay. Ou wè kòb la, ou mèt kenbe l, m pa bezwen l ankò. E m ba w semèn la, depi w pa soti la, m ap vin avèk tout avoka m la, m fout ou deyò nan kay la la. Non se lajan lan ki fè w ka vin ranse la de. Ranje kò w la. Gad figi, gad figi manman chen an mesye. Ou pa fout menm gen kòb nan deyò menm. On ti moso bagay m mande w kounye w ap fè stil sou mwen. Wè la, on semèn ba w la, m fout ou deyò nan kay la la. Mèsi anpil, mèsi anpil. Yo, James, ou pa rekonèt misye? Yo, m pa sonje misye non, man. M wè w ba l kòb la, m pa ditou, man. Yo, se misye k rele Bòs Kenny. Nèg ki te gen gwo kay ki t ap anfème moun anba pye li la wi menn. Yo, m pa raple m, m pa raple m vre non. Ou konn misye monchè, nèg ki te konn toujou poste devan. Li te toujou konn vin fè bri a moun yo pou kay menn. Ok, patnè ki te gen sekirite, li te gen machin. Egzakteman. Yo, ou pa konn sa k fè misye tonbe sou mouda konsa? Non. Misye genlè te konn ap prete kòb labank. Genlè se a bagay labank menn misye ap jere aktivite biznis li. Kounya misye genlè bagay yo vin tonbe, genlè madanm misye te kite l. Kounya misye pa gen kòb. Kounya labank genlè sezi tout sa misye te genyen. Ou wè jan misye ap pase mizè la menn. Lavi sa menn, lavi sa gen revè vre patnè. M sezi papa. Lavi a gen revè, lavi a gen revè vre menn. Yo, e lè, pandan m ap mache avè w la, m gade misye byen m wè e li menm. Yo, imajine w pou nèg t ap byen pase konsa menn pou vin tonbe nan tou nan eta sa menn. Lavi vre menn. Antouka ann ale tande papa. Lavi a gen revè vre menn. Hein? On ti moso bagay yo mande w, epi w. Ou konn sa k pase? Apati de jodi a, se moun ki konn abitye kouche avè w pou lajan kay, se avèk yo pou al ranse konsa. M pa di w m pa ka peye kay ou a. Daphnée, ban m di w ti bagay. Ou wè kòb la, ou mèt kenbe l, m pa bezwen l ankò. E m ba w semèn la, depi w pa soti la, m ap vin avèk tout avoka m la, m fout ou deyò nan kay la la. Non se lajan w lan ki fè w ka vin ranse la de. Ranje kò w la. Gad figi, gad, gad, gad figi manman chen an mesye. Ou pa fout menm gen kòb nan deyò menm. On ti moso bagay m mande w kounye a w ap fè stil sou mwen. Wè la, on semèn m ba w la pou m fout ou deyò nan kay la la. Madam! Madam! Madam, madam, eskize wi. Eskize m si m kanpe sou wout ou madam. Se jis pou m te kapab remèsye w pou sa ke w fè pou mwen la madam. Ah, pa enkyete w. Paske m pa wè ki kote m ta pral pase pou m te mache aprè midi a. Madam Daphnée, m pa konn si w raple w kiyès k ap pale avè w la. Wi, mwen raple m. Madam Daphnée, mwen kanpe w sou wout ou, se jis pou m kapab mande w yon gran eskiz pou sa ke mwen te di w la. Jounen jodi a, mwen estime ke genlè se pawòl sa ki kondane m, ki fè tout rèv mwen kapab tonbe nan dlo. Mwen mande w eskiz pou sa ke mwen te di w la, madam. Ok, Kenny. Mwen padone w. Mèsi anpil. E anplis tou, e fè m konnen w te gen yon gwo kay. Sa w pèdi nan lari an? Madam Daphné. Men pale! M pa wè kijan ke m te kapab esplike w sa. M te gen yon gwo pwoblèm ki t ap travèse m. M te vin al prete yon kòb labank. Mwen vin pa ka remèt kòb la. Yo oblije chwazi pran kay la. Oh oh! Kounye a, se nan lari ke m ap dòmi. Se bò plas la anba ke. Sa w di m la a? M te ka di w ke mwen abite. Epi m vin mande bò isi a, epi chans pa m jwenn ou, ou lage yon kichòy nan men m. Waw, sa vrèman touche m. Bon, Mesye Kenny, m gen yon grenn konsèy ke m ka ba ou, m panse k ap sèvi w pou tout rès vi w. Ou wè nan lavi, piga w janm minimize yon moun ki pi ba pase w. Paske w pa janm konnen kisa lavi sere pou li. Madam Daphné, m tande sa w di a. E m pran leson an. M asime l. M panse ke erè sa ke m fè a, m pa ta swete ke pou yon lòt moun ta rive fè l. Vwala. Men, m ap di w mèsi anpil, Madam Daphné. Mèsi, mèsi. Bondye ap toujou lage benediksyon sou wout ou. Pa gen pwoblèm, Pou jès sa w te fè avè m. Dakò. Bat pou w pa janm fè erè sa yo ankò. Ebyen oke, Madam Daphné. Dakò. Byen ke li te fè yon derespektan ansanm avèk mwen, men Bondye di nan lavi piga w rann mal pou mal. Mwen genyen 3 chanm kay a vid lakay lan. Mwen t ap ba l yon chanm pou l dòmi. Men, mwen pral eseye pale ansanm avèk li pou m wè èske l ap aksèpte. Waw! Mesye Kenny? Madam Daphné? Eskize wi. Kòm ou di m se bò plas la w ap dòmi, mwen genyen 3 chanm kay a vid lakay mwen an. M pa konn si sa t ap deranje w pou m te ba w yon chanm pou w te ka rete. Oh, Madam Daphné, se yon viktwa wi l t ap ye pou mwen, Madam Daphné. Se atè m ap dòmi, sou moso katon, Madam Daphné. Depi w wè lapli tonbe, pwoblèm wi, madam. M t ap kontan anpil si w ta fè sa pou mwen, madam Daphné. Ok, m konprann. E anplis, m ap ba w yon ti kòb pou te ka fè yon ti degaje pou ka ede tèt ou. Oh, madam Daphné, mèsi anpil, madam Daphné, mèsi anpil. Gèlè Bondye voye w sou bout mwen, madam Daphné. Menm vwa m chanje, madam Daphné. Ok, pa enkyete. Tèlman pwoblèm yo anpil. Ebyen, swiv mwen. Ebyen, ok, madam Daphné. Mezanmi, sa k ta di se Kenny k ta nan lari a avèk yon kwiy nan men l ap mande? Ou wè nan lavi, pa janm chèche abize yon moun sou pretèks ke w gen lajan, sou pretèks ke w gen anpil byen materyèl e ke moun sa a pa reprezante anyen devan w. Aprè Kenny te fin mande Daphné pou l te rantre nan relasyon seksyèl ansanm avèk li, pou Daphné te ka toujou gen aksè avèk kay la, 5 lane aprè, Kenny te pral pèdi tout byen ke l posede. E li te vin arive gen yon sèl chwa, se te pran lari a pou l al chèche konnen kote lavi fè kwen. Ebyen, li fini pa reyalize ke doulè ki nan venn malere yo, ke lasyans poko envante yon konprime pou afebli sa. Men, yo toujou di nou, nan lavi gen yon dezyèm chans. Pandan Daphné ap pase sou wout la, e li te vin kwaze avèk Kenny nan yon sitiyasyon konsa, malgre l raple l ke Kenny te fè l yon bagay ki te vrèman mal, men, li pa kite rankin pi fò pase lanmou ke Bondye ba li a. E, li te oblije pran Kenny pou l al fè Kenny al viv lakay li. Ou menm k ap gade videyo sa la, si w te nan plas Daphné, èske w t ap pran Kenny w al met Kenny viv lakay ou? E ke videyo sa sèvi nou kòm leson. Pataje l nan tout gwoup. Fawprod.